Pè Pozi. Wi, wi, cheri. Gon bagay pou m te mande w wi. Sa k ye? Kote kòb sòl la? Ki kòb? Kòb sòl la, ou soud? Non, m poko touche. Dènye men m pran. Manman, atansyon avèk papa men. Dènye men. Dat sòl sa a la ki pral gen 2 zan ou poko touche. Men, gen nenpòt, gade, gen nenpòt 50 moun. Dènye men m pran. Gen nenpòt 50 moun. Ou pran non avè m? Wi, dènye men. Fè atansyon avèk papa m tande. Yo di m sa l ap fè wi. Se jenn fanm la m okipe a lajan wi. Cheri, sa ou di m ap fè? Sa ou di la? Jenn fanm la m okipe a lajan. Li gentan menm gentan touche lajan sòl la menm li. Ki bò, ki bò? Pa okipe, tande cheri, manti ap fè. Manti ap fè. Si w vle kwè mwen. Ti bwasèz mwen ye la, m bezwen pran vè m pa ka pran non la. Kote l ap sòti la? M ap tann li la. Bon, poko jwenn la. Ah, men l ap vini. Fout tèt mwen m ka debwase li. Bonjour. Ça va quoi? Oui, ça va. Ah ouais, dat m ap tann ou la. Ben oui, men m pa t konn kote a, se pou sa. Ou fè twòp kout, ou fè twòp kout, an. Ben oui, se pa mwen. Kòm si ou konnen, m te pale avè w deja, m gen yon plan la. Ah, m bezwen jere sa, de tout fason, pa tèt la pou kote m, an. Fò m fè ti bagay. Ah, m ap jere, m ap jere, m ap jere. De tout fason, m konèt, m ap toujou la pou ou, an. Ouais, ok. M pa kontwole, m pa kontwole. Ou pa kontwole? M pa kontwole. Monchè, jan m di w la, m ap tcheke Jordan. Ki Jordan? E pa Jordan ti vòlò? Non, misye sou kou m konnen, misye pou fanm nan. M pa nan Jordan non. Non, se pou fanm, ah. M pa nan Jordan non. Ou wè, bon m di w, gade, ou wè la, ban m 200 ewo avan, epi tou, kou m pran fanm nan, epi tou lè sa, w a ban mwen sa. 200 ewo, m ap ba Jordan 100 ewo, mwen m ap pran 100 ewo. Ah, se yon konplo? Non, e pou fanm nan m di w. M poko wè fanm 200 ewo, 100 ewo pou. Sa w di la? Se ou menm ki di m konsa ke ou bezwen timoun 2000 pou fè yon eksperyans, sa fè twò lontan. Ah, ok, ok. Bon, ban mwen. Vwala, ok. Sa pou mwen, sa pou Jordan. Ou wè? Ou mèt poze w. Ou mèt poze w, epi tou pita, n ap ba w timoun 2000 pè poze, timoun 2000. Timoun 2000? Wi. E mwen k di w. Enben, ke nanm nou repoze anpè. Non, m ap ba ou l. Sof ke se pa rès kòb la pou mwen. Wi, m pa gen pwoblèm. Non, men ke nanm nou repoze anpè. M ap di w pita anba. Enben, ok. Anba. Wi, anba. Anba, pa gen pwoblèm. Ok. Sa k fè m rayi, rayi, gade fi a, l ap fini, l ap fini. Yo, freo, kòman ye papa? Ah bon dat m ap tann ou la menn. Ake la, monchè m kontan menn. M kontan. Rigo. Salut. Frè m. Ça va? Kòman sa ye? Fèt pwason, ou ka sonje pwason. Gen bagay nan men w baz. Ah, ou konnen. Ah, m konnen w byen osi. Ou konnen, ou konnen sa gen. Mwen nou te, nou toujou sou kou. Ah, pale avè m, pale avè m, pale avè m, pale avè m. Mwen wè la, mwen wè. M te pale avè w deja, mwen, de tout fason, mwen pral toujou anfas li. Ba li. Mwen se, bagay yo fèt. Koze sou ou. Ah. Granmoun sa, mwen pran mouchwa la fè konsa, konsa, konsa. M ap pran 100 ewo la e 100 ewo pou aprè. Poukisa 100 ewo a? Ah, mwen, e pa m nan osi. Koute mwen ti pitit. M ap konte ban mwen. Non, sa e 100 paw la. Se bon. Ok. Rès la, pou aprè prèv. T'inquiète, t'inquiète. Ok. Jere l pou mwen. Ok. Ale afè l, jere l pou mwen. Ok bébé, dakò. Ou anfòm. Ou wè madanm? Madanm mwen se moun 1804. Ah, dakò, ok. 1804. M pa nan bay moun nan 1804. Se ti moun 2000. Men papi, Sony pa ban m lajan, non? Kòman sa? M bay Sony kòb la wi. Non, non, Sony pa ban m anyen. M bay kòb li di m 100 pou li, 100 pou lòt ti vagabon yo rele Jordan nan. Non, ou deja konèt kòman sa mache, fò w ban m. Bon, ban m yon ti chod. Kòb la la wi. Ou twò prese. Ou twò prese. Tounen ankò, tounen ankò, tounen ankò. Tounen ankò, tounen ankò. Antouka, a talè. Se bon. Papi, kòman w fè bo konsa? Ou pa gason pou y ap kite konsa. Non, non, non. Fòk ou fanm pou ki pran swen w. Mwen se mwen pou ba w. W ap lonje men. Oh la la. Oh, m bezwen bagay. Ay, ay, ay. Mwen, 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 mwen. Tounen. Oh, ale, papi, ale. Ale, ale, tande. Ou bon. Wè madanm, m pa riz. Li gen yon ti fanm ki rele Lwiline. Sa lòk pase chan. Ah wi. Li pa konn fè manje non. Pa konn fè manje. Ah men m pa pi mèt fè yon ti manje. Menm lave l p ap lave, li p ap ban m manje. Anyen li p ap ban m. Ah men non, se pa grav, m ap lave lenj yo pou ou. Kounye a m lage kò m nan timoun demen. Wi, se nòmal. Wi. Bon afè. Wi. Eben, fò ti kole, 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 kole. Kole, papi, vyen, papi, vyen. Wi, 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 wi. Vyen, vyen, papi. Piten! Ah, ki bagay teknisyèn sa? E konnen m ap jere l. M ap achte yon grèk ba li epi se bon. Nou pa ale anba, nan kwen anba. Pa di mwen ki di nou sa non. W ap wè mari w la avèk yon timoun ki te ka la pitit li. Mari m nan. Wi. Mwen m tèlman pè pou li, m tèlman pè, m di konsa, fò m di nou sa, pou si nou pa rive l. Pa di m jouda non. Ki kote w wè yo? Li anba. M wè timoun nan kwaze l konsa, y ap pran lang, y ap bo. M sezi. Fè pozi wi. Wi. Ap pran lang. Antouka mwen m ale, sa m te di nou. Non, poko ale, bon sa w gon cho konsa. Non, mwen menm, pa di m wè sa. M te di w sa, non, m te di w sa wi. M konnen fè pozi se pa fè li ye, pa site non. Ok, mwen m ale. Mèsi konpè. M te di w sa wi. M pa t janm kwè nan sa w te di m yo. Bon jodi a m pral kenbe l mwen menm. Mwen m te di w sa lòt fwa. Granmoun sa sou moun twòp. Ou pa ba m gon goud? M te di w lajan sòl la kote l bay li. M te di w sa, ou ba l 200 ewo l ap ba ou ladan l. M pral kraze l la. M tande, m pral kraze l an bout tan. Li salòp. Menm mwen, sa k rele Liline nan, yon ti pitit li gen, li k ap fè manje. Non nèg la se e timoun demen yo ye, m ap lage tout lajan m nan mouda w. Demen. Non nèg kraze tan m ap kite Mariz nèt. M ap kite Mariz nèt wi. Wè Mariz li pa konn fè manje non. M ap kite l, m kite l. M kite l. No, no, no.